Pa ka on liks. Kouran s on nesesite. Kouran s on komodite l ye. E kouran 24 sou 24 mwen te di a. Jodi a m pran responsablite m devan nasyon an. M pran responsablite m devan chak Ayisyen k ap gade m la. Chak moun k ap gen pou bare m lawout ladann, tren an ap pase sou ou. Se li m di. E se li m ap fè. Paske pèp la te ban m pouvwa. Li te ban m pouvwa pou m vin retire l nan fènwa. Se pou sa l te ban m pouvwa. E kèlkeswa moun ka vin kanpe devan m nan, la konnen se devan pèp la l kanpe. E si w kanpe devan pèp la, se yon sèl chwa k genyen, pèp la sipoze pase pou l al jwenn sa l te bezwen an. Pèp la se kouran l mande, mwen menm m ap travay pou sa, e m mande nou pou n kanpe dèyè m. Se sa m toujou di nou, pou n kanpe dèyè m, pou n konnen ke kouran pa yon liks, kouran se yon nesesite l ye.